Se Blaise Roosevelt e se ekip Mond Info 509 ki ansanm avèk nou jodi a. Ebyen, nou ansanm avèk nou sou Mond Info, piske jodi a se setyèm edisyon fwa medikal, medsen familyal. Pale nou anpe de inisyativ la pou jodi a. Mèsi, mesye Roosevelt. Bonswa tout moun, tout telespektatè k ap tande nou e Ayiti e nan tout kwen peyi a e aletranje. Donk, non pa m se Doktè Léandre e jodi a, donk nou la jodi a se pou nou, anfèt nou fini òganize setyèm edisyon fwa medikal, donk nou menm medsen fanmi yo ke nou òganize e osi ki koyenside avèk dizyèm anivèsè depi ke nou ap bay sèvis nan lopital Sen Nikola de Sen Mak. Donk pou make 2 gran aktivite sa yo, ebyen nou te òganize yon aktivite pòt ouvèt kote ke nou te fè anpil depistaj pou pwoblèm tansyon, pwoblèm sik, nou te fè depistaj pou pwoblèm kansè nan kòl matris e nou anpil moun te rive patisipe nan aktivite sa. Donk anfèt se an kèlke mo se sèvis sa yo nou te bay pandan jounen an. E di nou non kòman nou te wè e an tèm de patisipan, kòman nou te wè e pasyan yo. Ofèt, nou ka di ke anfèt tout moun yo te soti satisfè paske pa rapò avèk e donk sèt nou wè anviwon 200 moun. Donk sèt petèt atant nou te bokou plis pa rapò avèk, se vre ke nou toujou bay sèvis la nan o nivo sèvis nou nan o nivo lopital Sen Nikola, men e jodi a nou te deplase vini avèk sèvis lan. Donk koyenside avèk aktivite 18 me yo, donk sa petèt nou menm chif nou se te anviwon 500 ki pa rive atenn, men e le peu, donk anviwon 200 moun ki te vini yo, donk nou ka di yo soti satisfè pa rapò avèk kòmsi sèvis ke yo te jwenn, pa rapò avèk ansanm de sa ke nou ofri, nou kapab di ke sèvis la te soti satisfè. Bon, m ka toujou poze kesyon, m pa konnen petèt nan nou ka reponn pou mwen, piske èske se dat sa a ke nou toujou kenbe oubyen chak ane aktivite a òganize oubyen gen yon dat espesyal pou nou òganize l? Bon, n ap di bonswa e bonswa avèk Mond Info, bonswa avèk tout moun k ap tande nou e ki petèt k ap gade nou. E nou salye nou enfiniman e nan non pwogram de medsin familyal nan lopital Sen Nikola. E n ap pwofite nan moman an pou nou di yon gran mèsi avèk moun ki fè pwogram medsin familyal la egziste. E nan lopital Sen Nikola, se l'impayable ki malerezman est décédé, Paul Farmer, ki te pran inisyativ sa pou l fòme des jeunes médecins haïtiens pou le système, pou nou wè kòman nou kapab abòde, pou kòman popilasyon an kapab benefisye de yon système de santé digne et yon système de santé e kote ke tout moun gen menm dwa, kote ke pa gen rich, pa gen pòv, e opsyon Paul Farmer ke mwen menm, ke m grave nan kè m toujou, ki se opsyon pour les pauvres, kote ke li wè moun ki pi ba yo, moun ki gen plis nesesite yo. E se nan optik sa a ke l te wè pou l fòme des jeunes médecins e pou kontinite e pou kapab bay yon swen de kalite nan sèvis ospitalye yo. E kesyon an se èske se dat sa a ke nou chwazi, nou kenbe? Non. E nou konn fè l jan ke nou wè l, se setyèm edisyon. Nou te konn pran nan dè zane diferan. Se premyè fwa ke nou te reyalize yon pwogram konsa, se te an 2014, si je m'en souviens bien. E nou te fè l nan lekòl Kay Frè a. E nou te fè l nan okazyon fèt Sen Mak, ki pa t vrèman 25 avril, men se te nan peryòd avril, peryòd fèt Sen Mak. E kote ke te gen anpil moun benefisye, e depi lò, nou te wè nesesite pou nou, e se kòmsi se yon grenn ke nou te seme ki dwe grandi. E depi lò, nou te bay tèt nou inisyativ chak ane pou nou fè yon pwogram konsa kote ke tout moun ka benefisye, paske rive lopital la gen de lè konn difisil, nou di ke sante a al jwenn moun yo. Sètadi, se nan optik apwòch olistik ke medsin familyal genyen, apwòch kominotè lan, se sa l ye, se an nou medsen, an nou al jwenn moun yo nan kominote yo. E men ane sa a, nou gen plizyè ane ke nou fè l de fason siksesivman, anyèl, nou kapab di. Men e nou kapab di dènye sa nou te fè a, se te 2019. Aprè sa, nou vin pa t ka fè ankò akoz de pwoblèm peyi, peyi lòk, e kowona, eksetera. Men se te yon bagay ke nou te vrèman t ap soufri de li, paske nou santi popilasyon an te bezwen sa. E se sa k fè ane sa a, dayè, pwogram medsin familyal lopital Sen Nikola gen 10 an. E janvye a la sot fè nou 10 an depi pwogram de fòmasyon egziste, e jan m sot di l la, gras avèk Zanmi Lasante, PIH e Paul Farmer. E ane sa a, nou di bon, non sèlman 10 an, e demen, se 19 avril, se jou mondyal dè medsen de fami. Se pa, jodi a se 18 me, Sètadi 18 me, 19 me, demen e 19 me, ekskize mwen, se journée mondiale des médecins de famille, sètadi nou menm medsen fanmi ayisyen yo, nou fete doub. Nou fete 18 me, ki se fèt drapo nou, fèt peyi nou, kote ke nou, antanke medsen de fanmi, nou santi ke nou gen obligasyon pou nou rete, pou nou ede popilasyon nou an a jwenn yon swen de kalite. Epi 19 me, se anivèsè oubyen journée mondiale des médecins de famille, kote ke nou menm medsen de fanmi yo, nou tyen aske fòk nou mete ansanm pou nou wè si nou ka, an nou di, an nou pa di chanje, men an nou amelyore ou, èske m ka di chanje? Amelyore ou bay yon meyè swen de kalite kote ke tout moun kapab benefisye de li. E m pral fè yon dezòd, ekskize m. Nan moman sa a, n ap tou pwofite ba ou, gen youn nan moun yo la, paske gen yon association des médecins de famille dans le pays. Peyi a gen medsen de fanmi ladan l ke nou fè yon asosyasyon. M pa yon pèsòn ki mye plase a, sèt mwen se yon medsen de fanmi, men m konnen nan nou la gen yon moun ki byen plase, ki se yon reprezantan nan AMEF, ki se Association Haïtienne des Médecins de Famille pour Haïti, sètadi, m panse ke gen yon moun ki mye plase pou li, ki se doktè Léosthène, nou pral di n ki kapab pale nou un peu de kisa k AMEF la e ki. Donk nou di bonswa a tout telespektatè e enfo, Mond Enfo 509. Donk e mèsi paske n vini e nan gwo selebrasyon sa a ki se fwa medikal. E jan nou tout di l, se yon okazyon pou nou vin jwenn popilasyon an, menm si se yon fwa pa ane, pou yo ka di nou sitou kòman yo ta renmen pou n sèvi yo. Paske tout tan nou konprann popilasyon an, se toutotan ke n ap ka mye sèvi yo. Donk, efektivman, mwen fè pati de ekip AMEF lan, ki se Association Haïtienne de Médecins de Famille. Se yon asosyasyon ki la, ki reprezante medsen de fanmi yo ann Ayiti. Paske fwa medikal la, l ap fèt Senmak, men medsen de fanmi yo, yo nan tout repiblik lan aktyèlman. Nou pa anpil, sèt, e m kwè jiskaprezan, nou rive fòme yon santèn de medsen de fanmi. Paske te gen yon pwogram Okap ki fòme yon kantite, malerezman ki pa fonksyonèl pou le moman. E te gen yon, debi yo te fèt lopital jeneral nan lèzane 90, presizeman 99, kote ke medsin familyal te rantre ann Ayiti. E fò n di tou medsin familyal li jèn pa rapò a lòt espesyalite yo, men li gen anviwon 30 an depi ofisyèlman nou konfedere e kòmsi pou bay swen primè e dan le mond. Donk, efektivman, 19 me se journée mondiale des médecins de famille k ap selebre ane a sou tèm ki di ke medsen de fanmi yo toujou la pou bay swen. Donk, jan n di an, nou se yon espesyalizasyon ki gen yon apwòch olistik, kote ke nou wè malad la nan 3 gran sfè, ke nou konsidere kote malad la ap viv, e kisa l fè pou l fè lajan, ki kote l soti, e a kiyès l ap viv, e nou konsidere pwoblèm fizik yo tou, nou menm konsidere pwoblèm espirityèl malad lan, yon fason ke nou panse ke konsa nou arive sène pwoblèm yo pi byen e nou fè yon pi bon patenarya, e malad yo tou yo ka temwanye de bon rapò ke yo genyen avèk medsin familyal. Donk AMEF li la pou kwafe tou sa, pou asire kontinuite e medsin familyal dan le mond. Fò n di ke medsen de fami yo nan anpil peyi aktyèlman, se premye medsen ke tout moun dwe wè. Donk se vrèman yon patenè pou malad lan. Se vrèman yon moun ki akonpanye malad la depi lè l fèt jiskaske l mouri, ki konprann tout pwoblèm ke yon pasyan ka genyen. Donk demen si Dye ve n ap selebre an grand ponp jounen an, menm si ke nou p ap fè l de manyè fizik, n ap fè l de manyè virtyèl. N ap gen de konferans, n ap gen de moun ki gen pou bay de temwanyaj sou rapò yo gen a medsin familyal. Se yon lyen ki disponib, tout moun ka patisipe, nou ka pataje l, konsa ke tout moun ka asiste avèk medsin familyal. Gen lòt espesyalis k ap pale de medsin familyal, gen medsen de fami k ap pale de medsin familyal. E yon fason pou n, se yon bagay ke nou vle pwomot. Donk, paske se vrèman yon chans si Ayiti ta rive gen medsen de fami nan tout rakwen peyi a. Kote ke lè moun nan gen yon pwoblèm, li gen yon medsen ki pwòch li, ke li ka gentan rakonte yon pwoblèm e ki ka oryante l, gide l, e ki tou, nan 90 pousan de ka, ka bay solisyon menm a pwoblèm nan. Paske medsen de fami yo rive rezoud 90 pousan de pwoblèm medikal ki ka genyen.